Ey, timoun a mwa la ye. M pa nan politik non mwen, talè, sa k pase la? Kijan Martine Moïse kanpe la? Martine Moïse, mwen, talè, Martine Moïse genlè panse li pral vin kanpe an silans la. Non monchè, pa gen moun k ap pran sa nan men w monchè. Kisa pou, yo touye mari w devan w, w al fè 5, 6 jou deyò, ou tounen, ou gen plis ke 10 jou ou tounen, ou pa ede leta jwenn okenn pis, sèl ou k te la lè mari w t ap mouri a. Non monchè, Martine Moïse monchè, ki bagay sa baz? Ki w kanpe la baz? Ou kanpe an je chèch, ap peze je w, fòse je w, je w fè dlo. Ki w kanpe la menm machè? Pa fè moun sa non papa. Ou pa kanpe an silans la, poukisa la? Ou di w konsa w gen plis ke 25 an maryaj a mari w, yo touye mari w devan je w, ou pa di leta anyen? Menm si moun ki te mare je ki t ap touye mari w yo, je yo te mare, ou pa di leta sa w te tande, a kiyès yo te pale? Non Martine Moïse monchè, pa kanpe konsa baz. Pa kanpe konsa non baz. Menm m pa akize w. Men omwen, fò w ka esplike poukisa w pran bal. E kijan w fè pran yon bal, bal ou pran ou pran l nan ponyèt dwat. A Martine Moïse monchè, pa fè moun bagay konsa. Mari w mouri w ap esplike leta. Pase mèsenè vin touye mari w lakay ou pa vre? Mèsenè pa gen kont avè w. Si mèsenè yo ap touye w, y ap manje w, lewou la fason, y ap touye w. Si yo pa vin nan kont avè w tou, yo p ap menm ba w bal menm, e kijan w fè pran bal nan ponyèt. Fò w esplike leta kijan w fè pran bal nan ponyèt Martine Moïse monchè. Kijan w kanpe la? Oh. Fò w esplike leta kote w jwenn kè. Fò w esplike leta kijan fè mari w fè plis pase 25 an maryaj ak mari w, yo touye mari w devan w, ou fè plis ke 15 20 jou ou pa janm fè yon deklarasyon, kote w jwenn kè sa a? Èske w se yon mafya ris? Oubyen èske w se yon FBI, yon CIA? Paske moun sa yo pran tretman pou yo pa pale. W ap fè yon deyò e, depi w wè blan yo rale yon zam sou w, w ap depale. Kounya la w, oh, pa fè bagay konsa tande Martine Moïse papa. M pa akize w non, men fò w ede nou jwenn kisa sa pase mari w? Sa w gen la Martine? Fò eksplike nou Martine, poukisa yo te di e 3 bal ou pran? Kiyès ki te fè mesaj 3 bal sa pase e ki te di nou men ki kote ou pran 3 bal yo? Nan bounda, nan senti, nan ponyèt. Men m pa akize w, m pa di w ou nan konplisite pou yo touye mari w, m pa di bagay konsa men fòk ou ede leta jwenn kiyès, se sa k pi enpòtan. Mwen ap rele moun Etazini, moun Kanada, moun Frans, moun Jakmèl, e ou pou yo rele an premye pou vin esplike sa w konnen, sa w te tande, sa w te wè. A Martine Moïse monchè. Pa vre? M pa akize w, m pa di w nan, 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 men fò w ede pèp la konn jwenn kiyès ki touye prezidan nou. M pa di m pa vle Jovenel Moïse non, men Martine Moïse, ou mal kanpe.